Ey, shalom a tout Ayisyen mwen yo, a tout nèg vanyan mwen yo, shalom, Yahweh Hashem Yahushua Barakatam, a tout sè nou yo, shalom, Yahushua Marta Bashem Yahushua, mwen se ofisye 2000 Aria avèk le ISUPK e ou konn sa li ye deja. Alright. Alò la, kisa ki dèyè m lan? Se egzakteman yon selebrasyon kote ISUPK ap prezante selebrasyon, kòm jan nou wè l lan an anglè, The Feast of First Fruit, an fransè, la fête des premières prémices, e an kreyòl, la fête des récoltes, fèt rekòlt lan. Ou konprann? Alò, jounen sa, se yon jounen pou tout Ayisyen yo ta selebre, ou konprann, e k ap tonbe le 29 me, ou konprann, apati di solèy kouche. La pou sa ki kretyen yo, yo pral di, ah, monchè, sa se bagay Ansyen Testaman, nou pa dwe swiv bagay sa yo, li pa egzakteman, li pa lan Nouvo Testaman, e m ap montre nou, m ap pwouve nou ke se manti li ye. Menm fèt sa ou wè ki lan Ansyen Testaman, li lan Nouvo Testaman. Si n pa kwè m, ann al gade. Tann mwen yon segonn. La, nou lan liv Travay. Travay, chapitre 2, vèsè 1. Liv Travay lan, se menm liv sa an fransè ki rele Actes. Yo rele l Actes des Apôtres. Ou konprann? Nan liv Travay lan, lan premye vèsè a, li di kisa? Jous anba m nan. Epi, lè jou Pannkot la te rive nèt, yo tout te ansanm nan yon sèl kote. Yo tout te rasanble. Ou konprann? E anpil kretyen pa konn egzakteman kisa Pannkot lan ye. Ou konprann? Gen, m kwè w tande y ap pale de legliz pannkotis, bagay sa yo, baptis, ensi de swit. Ou konprann? Men jou Pannkot lan, kisa l ye? Kote l soti? Kisa sa vle di? M ap montre nou l. La, m ap montre nou l egzakteman sa Pannkot lan vle di. Pannkot, Strong 4005, Pentekoste, li ekri, men li pwononse Pentekostai. Kisa sa vle di? Senkantyèm, soti nan fèt Pak la, sètadi fèt Lapannkot la. Ou konprann? Kote Pak la soti, nou jwenn sa egzakteman lan Ansyen Testaman, kote se yon jou kote nou te bay Bondye felisitasyon ou yon komemorasyon kote n ap felisite, n ap komemore jou kote nou rele jou delivrans lan, kote Bondye te retire nou anba men Ejipsyen yo, anba esklavaj Ejip. Ou konprann? Menm jan nou wè nou lan Amerik, nou anba esklavaj blan mannan, se te menm nou menm ki te lan esklavaj ann Ejip. Ann gade pi lwen. Leksik grèk Thayer a. Pannkot, Pentaikostai, Pannkot, senkantyèm jou a. Nou wè egzakteman ke Pennkot vle di senkantyèm jou a. Menm jan ou gen pentagram, swadizan se yon etwal ki gen senk pwent. Ou konprann? Penta, ki vle di senk. Ou konprann? Alò, senkantyèm jou sa, Pannkot sa, kote ou wè apot yo te rasanble yo, se egzakteman li menm ki senkantyèm jou a. Men sa sa vle di? Ann al pi lwen. Kote nou ka wè bagay sa yo? Tann mwen yon segonn. Levitik 23, vèsè 10, Pale ak moun pèp Izrayèl yo, epi di yo, lè nou rive nan peyi m ap ban nou an, lè n ap rekòlte rekòt lan, lè sa a n ap pote yon gran premye fwi nan rekòt nou an bay prèt lan. Nou wè egzakteman, sa se egzakteman fèt rekòlt. Ou konprann? Fèt rekòlt ou la fête des premières prémices ou the feast of first fruits. Sa m ap di w pou selebre an, ou konprann? Sa ki fè pati de kilti nou, de orijin nou, de kiyès nou ye. Ou konprann? Tradisyon nou yo. Ban m ban nou plis ankò. Levitik 23, vèsè 15. Epi n ap konte pou nou depi demen apre repo a, depi jou nou te pote grap ofrann lan balanse a, sèt jou repo pral fini, ki vle di gen sèt saba ki gen pou pase apre jou Pak lan. Sèt saba, yon saba se le setyèm jou, se setyèm jou saba, pa vre? Sèt saba, 7 fwa 7 egal 49. Adisyone plis 1, li ba w konbyen? Li ba w 50. Pa bliye ke Kris lan te mouri diran epòk Pak lan. Kris lan te selebre Pak lan. Apre 50 jou apre Pak, kisa w vin jwenn? Pannkot, senkantyèm. Ann al gade pi devan. Levitik 23, vèsè 16. Jis demen apre setyèm repo a, n ap konte 50 jou, n ap fè yon lòt ofrann manje bay Seyè a. Ou konprann? E men kote egzakteman mo sa a, mo sa ke yo rele Pannkot lan, men kote l soti. Pou tout kretyen k ap di, a, monchè, bagay sa yo se bagay Ansyen Testaman, nou p ap wè l nan Nouvo Testaman, yo pa konprann Labib. E rezon poukisa yo pa konprann Labib, se paske pastè yo, predikatè yo, pè yo, p ap ansenye verite Labib lan, p ap ansenye sa Labib di pou vre. Pandansetan la, Pannkot lan, se li menm ki jounen fèt rekòlt lan. Jounen sa egzakteman kote nou rasanble. Jounen sa kote apot yo te rasanble ansanm, e si nou konn istwa, kote Sentespri an te tonbe sou apot yo. Sa fè pati de kilti nou. Paske nou menm pèp ayisyen an, nou fè pati de tribi Levi. Se tribi Levi nou ye, e n ap montre w li. Ou konprann? N ap montre w li a dwat a goch, n ap montre w li ak konpreyansyon, n ap montre w li ak Labib, n ap montre w li avèk sa k ap rive jodi an, akeyoloji, n ap montre w egzakteman ke nou menm, pèp ayisyen an, pèp nwa ki vin lan esklavaj lan, panyòl yo, endyen natif natal yo, nou se 12 tribi Izrayèl. Alò, kisa nou dwe fè? Sa nou dwe fè an byen fasil. Nou konprann? Se pou nou retounen nan vrè kilti nou yo si nou vle wè chanjman. Se pou nou retounen nan vrè kilti nou yo, konsa egzakteman, nou ka delivre anba tout bagay sa yo, tout malè sa yo k ap rive nou an. Men bagay ki rive an, èske w vle bagay yo chanje? Si w vle bagay yo chanje, ou konprann? Vin rantre lan Aychoupike, vin aprann, rantre lan klas. Ou konprann? Demen si Bondye vle, n ap fè klas pou ou kote n ap ka esplike w bagay sa yo ankò pi klè, kote w ap wè egzakteman men vrè kilti ou. Ou konprann? Avèk sa, Ayisyen, m ap di nou shalom.